Bonjou e bonswa tout moun ki ap viv patou nan mond lan. Kòman nou ye jodi an? Mèsi dèske w pran ti tan pou w gade videyo sa. Non mwen se Juan Hyppolite. Mwen se yon Ayisyen ki ap evolye Ozetazini. Mwen te fèt Ayiti. Mwen te al lekòl Ayiti osi. Mwen te pase mizè a menm jan ak tout Ayisyen ki ap pase mizè Ayiti jounen jodi an. Mwen te pati kite peyi an nan ane 2004, kote ke mwen te al viv Orlando, Florida. Mwen te fè 8 an lòt bò a, mwen te pran yon degre nan syans ekonomik avan ke mwen te antre nan US Military. So se sa fè w ka wè drapo sa dèyè do mwen an. Mwen toujou mete l nan videyo mwen yo. Men, mwen se yon Ayisyen tou ki pa janm bliye kote m soti, mwen pa janm bliye moun ki nan mizè yo. Se ke videyo sa m ap fè la, m pa ap fè l pou m pwomote tèt mwen, m pa ap fè l paske m gen foli prezidan oswa foli politisyen. Mwen ap fè l paske mwen kè de peyi an, paske mwen vle ede peyi a nan fason ke mwen vle motive jenès yo ki gen konesans nan tèt yo menm jan avèk mwen, pou nou ka mete tèt nou ansanm, pou nou ba Ayiti yon kout men, pou Ayiti ka soti nan mizè a. Mesaj ke mwen ta renmen fè pase jodi an, se ke nou gen jenès ayisyen an ki ap evolye deyò, nan peyi etranje, epi ki gen anpil konesans, men konsa tou anpil ladan yo bliye Ayiti, yo pa konnen Ayiti ankò depi yo pase nan èpòt lan. Yo di ke Ayiti pa pwoblèm yo. Jodi a, mwen konprann kote w ye an. Mwen te la tou yon lè, kote ke mwen te, lè mwen te Orlando, mwen t ap viv lòt bò a pou 8 an. Mwen pa t fokis sou Ayiti, mwen te just fokis sou bagay lekòl mwen, avèk bagay al nan klèb, al hang avèk zanmi mwen. Mwen pa tèlman fokis sou Ayiti vrèman. Men, dè ke mwen gen chans mwen antre nan militè an, militè a ban mwen training kote ke li vin fè m yon leader, kote ke mwen konprann sa ke rele responsabilite. Kòm yon Ayisyen ki fèt Ayiti, menm lè ke mwen se Ameriken, menm lè ke m ap travay pou gouvènman ameriken, menm lè ke mwen nan militè, mwen toujou sa ki rele eritaj ayisyen. Paran m se Ayisyen, sè m se Ayisyen, m pale bon kreyòl. Nan sans sa, mwen pa ka bliye kote m soti a, mwen pa ka bliye peyi m, mwen pa ka bliye mizè lòt moun yo ap pase an. On diferans ki gen antre mwen avèk on Ayisyen ki ap viv Ayiti, se ke Bondye te ban m on chans, li retire m nan mizè a, li mete m bò isi a. Se sèl diferans sa ki pase, ki genyen, men se pa pou di ke mwen pi siperyè avèk Ayisyen ki ap viv Ayiti nan mizè sou fatra. Men sa mwen gen pou jodi an, se ke jenès ayisyen an ki ap viv patou nan mond lan, mwen ta renmen ke nou met tèt nou ansanm. Jenès ki nan lekòl yo, jenès ki nan inivèsite yo, ki ap aprann pale anglè, ki ap aprann pale nenpòt lang lan. Si w pale kreyòl, mesaj sa se pou ou. Moun ki pwofesyonèl yo, moun ki gen degre nan men yo deja, ki pale, ki ayisyen, ki konprann kreyòl, mesaj sa se pou ou. Pastè ki legliz yo, moun ki ap fè housekeeping yo, nenpòt moun ki nan kouch sosyal la, si w pale kreyòl, mesaj sa se pou ou. Li lè li tan pou nou met tèt nou ansanm pou nou ka devlope peyi an. Paske, nenpòt sa yon lòt nasyon ka fè w kado, se yon bagay ki tanporè, se pa yon bagay ki pral ranje peyi w. Se pou peyi a ranje, fòk nou menm nou ka òganize nou dabò. Fòk nou ka òganize nou nan dyaspora a. Lè nou pral mande yon bagay nan dyaspora, fòk nou ka ale an gwoup. Nou pa ka chak grenn moun ale al mande yon bagay. Nan sans sa, blan oswa tankou gouvènman lòt peyi a p ap tande w. Paske ou vin yon ekip bann grenn moun k ap mande l èd chak jou. Fòk nou ka òganize nou pou nou ka mande èd sa n ap mande a an gwoup. Menm jan tou ke nou ta renmen ke gouvènman Ayiti an ba nou doub nasyonalite, ba nou dwa pou n vote, ba nou dwa pou nou ka mete senatè, depite nan palman, tout bagay sa yo. Bagay sa yo p ap rive si nou pa ini tèt nou an gwoup. Fòk nou ka ini tèt nou. Kòm deviz nou di, se l'union fait la force. Se avèk l'union fait la force la nou ka mache. Elèv lekòl yo, moun k ap travay toupatou yo, si se Ayisyen ou ye, mesaj sa se pou ou li ye. Mwen pa fè mesaj la nan fason ke pou m pwomote tèt mwen, oswa pou m di ke se mwen ki pi bon. M fè li nan fason ke pou n ka ini nou ansanm, pou n ka ranje peyi nou. Se Ayisyen mwen ye, se Ayisyen ou ye. Pa gen yon rezon pou nou toulède ap fè pòz enpòtan, n ap fè pòz enteresan, nou pa ka met tèt nou ansanm pou n travay ansanm. Mwen di nou mèsi anpil pou konpreyansyon nou. Mwen ta renmen travay avèk nou tout. M konnen gen moun ki pa renmen videyo an, nan fason ke m pale an. Men, videyo a se pou ramne nou pou nou reyini tèt nou. Li pa la pou l fè moun fache, li pa la pou fè moun kè kontan. Se pou nou, jenès ayisyen an, plen konesans, nou nan gwo inivèsite, n ap aprann tout gwo bagay nan mond lan. Nou ka ranje Ayiti. Ayiti pa yon bagay ki vrèman difisil pou nou pa ka ranje. se ke si Ameriken lòt gwo peyi ka mete moun sou lalin, se pa yon ti peyi Ayiti n pa ka ranje. M ta renmen ke nou pran konsyans, lè a rive pou n fè sa n ap fè a, pou nou òganize nou. Kòm yon jèn Ayisyen, kòman w ka ede Ayiti, se piga rete pou kont ou, chache konn lòt Ayisyen, antre nan òganizasyon, e tout òganizasyon nèt ap fè yon sèl. Paske si w se yon ki pou kont ou, ou pa ka ranje Ayiti pou kont ou, ou pa ka fè anyen pou kont ou vrèman. Fòk ou ka antre nan òganizasyon. Gen anpil lòt bagay m te ka pale nan videyo an. Men mwen pa renmen fè videyo a long anpil paske tankou e pa tout moun ki gen tan pou y ap tann yon videyo ki inèdtan oswa ki dezèdtan. Se ke m ap fè l kout. Pou tout Ayisyen nan mond lan ka pran ti tan pou yo gade videyo an, pou yo ka konprann sa m ap di an, se pa yon moun ki peye mwen pou m fè sa, ok? Jan m di w la, m ap travay pou US Navy. So, se pa yon moun ki peye mwen pou m pale, vin pale avè w. Se pa pou yon òganizasyon m ap pale a. Se yon jèn Ayisyen ki gen konsyans, ki te leve Ayiti, ki te leve nan mizè a, ki konn doulè mizè a k ap pale avè w la. Se pa yon Ayisyen ki te leve isit, ki pa konn anyen nan Ayiti, k ap fè pòz, k ap vin pran pòz, k ap vin pale pou Ayiti. Mwen te leve Ayiti tou, menm lè ke m pale angle kounye a, mwen konn doulè peyi a, mwen konn doulè malere yo, m konn doulè abitan yo, m konn doulè moun k ap viv sou fatra yo. E m konnen ke anpil nan nou tou konn doulè sa yo tou. Jodi a nou pa ka bliye yo. Jodi a pandan ke nou nan gwo travay isit, n ap fè gwo bagay, nou pa ka bliye moun sa yo. E konsa tout nou menm tou nan dyaspora tou, nou pa kapab kòmsi lage nan peyi yo. Nou pa òganize, nou pa gen yon fonksyon, nou pa gen yon òganizasyon ke nou belong to. So, fòk nou ka met tèt nou ansanm, ke nou viv Lafrans, Kanada, nan Karayib yo. Fòk nou ka met tèt nou ansanm pou nou fòme yon gwo òganizasyon, pou nou ka ini tèt nou, pou nou ka ranje peyi a, paske kounye a nou pa gen fòs. Divizyon an fè nou fèb. Fòk nou ka mete tèt nou ansanm pou nou fè sa n ap fè a. Jenès ki nan inivèsite yo, eseye konprann peyi a pa tèlman gwo pase sa, ou menm ki plen konsyans sa yo, nou ka met tèt nou ansanm, nou ka met tèt nou ansanm avèk moun ki pi aje avè nou yo, moun ki p ap travay ankò yo. Gen anpil pwofesyonèl ki nan dyaspora a, ki te konn travay, ki pa travay ankò. Yo gen anpil konesans. Moun sa yo ap viv isit pou 40, 50 an depi y ap viv isit. Moun sa yo gen anpil konesans. Ann sèvi avèk moun sa yo. Ann sèvi avèk pwofesè lekòl yo. Ann sèvi avèk klèb kreyòl ki nan tout inivèsite patou nan mond lan. Ann mete tout ansanm, nou fè yon sèl la, pou nou ka reprezante pèp la. Pou nou ka ede pèp la soti nan mizè kote l ye a. Pou nou ka travay ak nenpòt gouvènman an, pou nou ka retire pèp la nan mizè a. Sa n ap fè a, nou pa ka fè l an kachèt. Se kou si n ap fè yon bagay pou pèp la, fòk nou ka pale ak pèp la pou n di pèp la, men kòman nou vle ede w, men kòman nou vle travay ansanm avè w. Paske, jan m di talè a, dyaspora li pa diferan avèk pèp ayisyen an. Dyaspora se yon moun ki gen yon chans, paran l te ba l yon ti kaltè oswa yon ti bèt pou l te voye l pati lòt bò dlo pou l al chache yon vi miyò. Dyaspora pa siperyè avèk Ayisyen k ap viv Ayiti a. Nou tout la se yon sèl Ayisyen an nou ye, nou tout la soti nan menm peyi an. Se lè a rive pou nou met tèt nou ansanm. Se ke mwen pa kapab ret tann yon radyo pou ki rele mwen pou ban mwen entèvyou, m pa ka tann se yon televizyon ki pou ban mwen entèvyou, m pa ka tann se yon sipèsta ki pou mete avè mwen pou ban mwen entèvyou, oswa pou li ban m fòs pou m di sa m ap di a. Se ke se sa mwen gen sou kè m, se li menm m ap di. Vizyon an senp, vizyon an se ini pèp ayisyen an. Mwen mete mo a deyò, se yon fason ke m pa di ke se mwen ki pral fè l, se mwen ki pral ini pèp ayisyen an. Se pa mwen menm, se pa sa l vle di. Se ke mwen mete vizyon an deyò, ou menm jèn ayisyen ki tande, ki wè videyo sa, ki konprann videyo a, ou kapab kontinye vizyon an. Ou kapab travay sou menm vizyon ke mwen genyen an. Ou kapab travay sou menm vizyon ke lòt òganizasyon genyen. Gen anpil òganizasyon atravè mond lan, se sa yo bezwen fè. Yo bezwen mete moun ansanm pou yo travay, pou yo ka devlope Ayiti. Pou sa fèt, fòk nou tout la ka met men ansanm, fòk nou tout la ka fè travay pa nou an. Se ke yon moun pa ka chita sou tab li ap gad televizyon, ap enjoy vi pèsonèl li. Epi pou l espere ke de lòt grenn moun pral ranje peyi an. Se pou peyi a ranje, fòk nou tout la fè travay pa nou an. Travay pa m lan, m fè l deja la. Se fè yon videyo, fè yon apèl avèk tout Ayisyen k ap viv patou nan mond lan, bay vizyon an, bay kòman pou nou ranje peyi a, pou nou met tèt ansanm, pou nou ka ranje peyi a. Se mesaj sa m te gen pou nou jodi an. Mesaj sa se pa moun ki peye m pou m bay li, se pa pou òganizasyon li ye, se mesaj pèsonèl pa m li ye. Se ke si gon bagay w ap di, piga mete okenn òganizasyon, swa bagay politik, oswa bagay Navy a ladan. Se mwen menm pèsonèl kòm yon Ayisyen ki vin pale avè w, pou nou ka met tèt ansanm pou nou travay pou peyi a. Se mesaj sa m te gen pou ou, mèsi anpil. Mwen pral poste mesaj sa sou YouTube, m ap poste l sou Facebook, ou kapab jwenn li. E tou, si w gen yon kesyon pou mwen, ou ka poste l anba videyo an. Mwen ta renmen ke ou pa joure nan videyo, pa joure anba comment section yo. Mwen ta renmen fè yon diskisyon antre lòt Ayisyen ki ap pale avè w yo pou nou ka jwenn yon solisyon, Pou nou travay avèk nenpòt prezidan ki moute a, nenpòt gouvènman ki moute a, pou nou met tèt ansanm, pou nou òganize nan dyaspora a, pito pou nou òganize peyi nou, pou peyi a ka soti nan mizè a. Nou gen twòp konesans kòm jèn ayisyen, kòm pwofesyonèl ayisyen ki ap evolye lòt kote pou peyi nou nan mizè sa. Se mesaj sa m te gen pou nou. Mèsi anpil. Once again, non mwen se Wendy Hyppolite. Mwen se yon Ayisyen menm jan avè w. Mwen pa yon moun ki pi siperyè avè w. Mwen la pou m travay avè w. Mèsi anpil.